Ou pa kab aprann anglè pou pa konnen 3 bèl vokabilè sa yo guys. Mato, pèl, bwouwèt. Let's go, ann al gade yo ansanm. Avan tou, abone a paj la, like videyo a, pataje l avèk zanmi w, fanmi w ou konnen k ap aprann pale anglè. Lè ou kite yon kòmantè, ou ankouraje nou plis pou n pote pi bèl videyo pou ou. Let's go! Pou nou di mato an anglè, n ap di. Hammer. Hammer. Kounye a, byen rapid, ann nou gade kòman w kapab di pèl an anglè. Shovel. Shovel. San n pa pèdi tan, ann nou gade byen rapid kòman w kapab di bwouwèt an anglè, guys. M pa konnen si m fè erè nan òtograf kreyòl la. Men, se pa sa k enpòtan. Ann gade kòman w kapab di mo a an anglè. Pou di bwouwèt an anglè, w ap di. Wheelbarrow. Wheelbarrow. Ann gade ansanm kòman nou kapab fè fraz sa a. Li ap pouse yon bwouwèt ki chaje sab. He's pushing a wheelbarrow full of sand. He's pushing a wheelbarrow full of sand. M pral wè si w t ap gade videyo a ak atansyon. Kòman yo di sab an anglè? Mete l nan kòmantè a.